salye tout moun e depi nou wè ti moto sa nou konnen se li pa lòt ke Juanquito El Rey. So e staff Tonsi Production salye tout moun e nou di w yon bon ane 2021, nou ka wè 2021 tou nèf la. Nan figi m, nan figi m li ye. So e nou nan tounaj La Vengeance e n ap choute videyo la. Avan tounaj la, avan lòt timoun yo reyini, e m pote yon challenge pou e nou 4 ki la. E pou yo 4 ki la. Konbrè, Konbrè ap manje. Nou genyen madanm Ton Sid, Esther, epi manzè Zizi. Madanm mwen tou wi, pa konn madanm Ton Sid non. Avèk Lindia. Ebyen madanm yo. Madanm nou. E challenge lan se kisa l ye? E m gen yon boutèy, boutèy sa e pou Ton Brè, se Ton Brè ki pote m boutèy la. Boutèy sa la, gon kazye la m mete boutèy sa la. M pral mete yon plim ladan l. Boutèy la nan prizon. On moun ki pran plim nan anndan boutèy la san l pa manyen boutèy la e lè l pran plim nan, plim nan pa gen dwa tonbe, li gen yon kado. Kado sa ke l gen an, nou p ap remèt kado a jodi a, n ap remèt kado a dimanch k ap vini. Paske kado sa a, li pran 4 jou pou l vini. Se yon gwo tonton kado li ye. E m pa konn kiyès k ap eseye avan, plim mwen nan. Bon, m eseye avan. E men plim nan, m ap lage plim nan. Ban mwen plim nan, Juanquito. Ban mwen plim nan. Kòman linèt sa fèt la li menm? Men plim nan. Sa se plim nan. M pa gen kontwòl li. Sa se boutèy la. Plim nan anndan boutèy la. Li pa ka tiyè linèt la. M pa gen kontwòl li. E. Men plim nan. Ou sipoze pran plim nan san boutèy la pa deplase pou mwen, mwen manman m yo silvouplè pa vin kale bouda. Silvouplè. Paske se di m di piga boutèy la deplase. Se di m di piga boutèy la deplase. E lè nou pran plim nan anndan piga plim nan tonbe. Tonbe. Ah bon. Kiyès k ap eseye avan? Mwen. Ya vini e manzè Zizi ap eseye. N ap pran manzè Zizi. E tati mwen se tati mwen m ap prezante nou tati m se tati m tou. Alò nan lavanjans. Ay Dios mío. Paske li pat ka tati mwen twò li twò piti. Twò piti. Epi se ti sè ton bwèy wi. Ayayay. E ti sè an wi. Manzè Zizi ap eseye. Ay. Manèv k ap mete. Li te ka ta di w twòp paske m gen nyès ki menm moun avè m. Men deba sa yon jou mèkredi pou ba nou. E se nan ofisin nou pou ale tou. Wi pou di nou bagay sa. Yon jou samdi k ap bon jou monseyè. Mezanmi men manzè Michly li gen 29 ane. Li gen 18 ane. Men konpè Bwèy la, pandan manzè Zizi ap fè tantativ. Konpè Bwèy li menm m pa konn si l pral mare poul. Ah map mare yo. Sa kap fèt sak bèl fèt la. Konpè ap fè 2 ne l la li menm lap mare. Mwen menm nèg nan fou nan. 3 minit, 3 minit la poko rive non. 3 minit la poko fini, gen lè nan pa asi. Non, 3 minit la poko rive. Ou gentan prèske nan 4 minit la. Ay vini, vini nan ti Mwen kap pran nou, wè pa janm bay tout chèlbè la. Ay ti Ok. 3 minit twò long wi. Sa se tantativ manzè Zizi. Manzè Zizi pa bon. Nou kanpe pou manzè Zizi. Kòman sa? Nap pati ansanm avèk Esther. Ou fini manzè Zizi, ou fini, ou fini. Manzè Zizi ou. Manzè Zizi ou sa siyèt bay la. Mwen pa fini pou mwen menm m pa wè kòman m pral pran l non. Wap mete l sou sa, wap fè l fin ala. Swa w mete l deyò epi w re-rantre. Pèdi. Ya konnya se Misley Etienne ap derape. Mwen m pa wè kòman m pral pran l la. M'en si. Se ti bagay wi timoun pou nou fè pou nou rale boutèy la. Ou pa ka rale bagay sa a souf ou. Yo, ou manyen boutèy la Miss, ou pèdi. Non, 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 sa e bouch mwen, e pa mwen. Oh, ou pa dwe touche, touche boutèy la menm. Kidonk, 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 m pèdi san m poko kòmanse? Wi, ou pèdi. Non, m pa di w pèdi. Ale, ale Miss. Mwen ti gen. Madan Sid ou ye, m ap wè si w p ap genyen. Pou 3 m pèdi. Men Miss ap eseye. Men w kole, men w kole nan boutèy. De tout fason, m pa wè sa m fè. Ou menm ou pa konn site priyè Miss. Men, men, w ap jete boutèy. Ou pa, ou pa. Fini ou menm. M pa wè sa m fè mwen menm. Esther pa bon. Mwen menm yon sèl djapòt m ap fè. Vini avan paske nou pa fini. M ap fini. Gade fil brè. Brè kilè pral kenbe ti zwazo. Mwen wè lontan lè w met yon panye epi ou. Lè nou nan foum nan. On sèl djapòt l ap fè. E sa e papa mwen. L ap eseye la a. Nou pa wè m byen. Nou sanble. Kado a, kado a pou Atisò wi souple. Tèt nou gwo menm jan. M pa wè sa. Kado a pou Atisò. Men bwè ap file fil li la. Bwè gen. W ap voye dlo la. ap rale nan pi ti mari a anba a, wi. Nan founo, lè l te nan. Men mouvman bwèy. Bwèy vin avè nenpòt de materyèl pou l pran plim nan, wi. Alò, mwen menm ki t ap ka pran bagay sa, kote m pral pran l nan la? Wouyy, bagay m pa t ap ka fè. Men fou. Bon, l ap fini tou, m pa fè 2 minit, 3 minit lan non mwen. Bon, ou manyen boutèy la, miss. Ou pèdi bonè. Sa vle di san m poko kòmanse. Men moute, ba. Woy, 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 woy. Bwè boutèy la. Bwè antre, bwè pa jwe nan. M pa konprann ni jwèt sa. Men se ti yo pa entèlijan menm non. Si yo pa entèlijan, m pa entèlijan se sa. Ou pa fè m wè. Bwè pèdi, bwè pèdi, bwè manyen boutèy la. Ya. Bon. N ap pran dènye moun. Men moun k ap vin. Zòm pa manyen boutèy la pou mwen. Pa manyen boutèy la. Gade gen te kopye sou mwen. Li kopye sou mwen. Li pa konprann sa pou pa bon. Ok. N ap pran. Lindia ka vi entèlijant men podyab. M ap vle di manyen boutèy la men. Manyen la. Ou swiv mwen? Pa fè bagay la final lan. Kado mwen a Lindia sou pòs. Mesye, e poutan bout plim nan gentan sòti pou kont li wi men. Kòman l sòti pou kont li? Gad on bagay men. Ti moun yo. Aprè sa m ap retounen ban nou fè ankò. Konsa m pral rale la souf mwen. Non men 3 minit lan fini. Vamos, vamos, vamos! Kote timoun nou yo mezanmi? Gad on pwoblèm. Pwoblèm mezanmi. Gad on bagay. Ou pèdi wi. Ou pèdi. Ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Zòm nou pral mete, nou pral mete plim nan deyò pou yo ka wè. Tout moun fèmen je nou. Fèmen je nou. Non, non, bagay la poko fini non. Nou poko fini. Non, nou pa resi fèmen je. M ap mete ban nou, bagay pa senp, m ap fè. Y ap resi di de frè sa yo vòlè. Non, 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 non. Timoun, nou prè? Wi. Ou menm k ap gade, ou prè? Wi, nou prè. Pral retire plim nan, wi. Yo pa entèlijan menm non. Sa ya, m te fè sa ou di konsa. Men plim nan. M ap pran dlo. Plim nan piti Maria. Pral montre yo kòman pou retire plim nan. Ok, ide a. Ok, ide. Timoun. Vin pran dlo. M pa konn sa. Men nou pa gen rezon menm non. Pran dlo, pran Èske nou pa manyen boutèy la. M p ap manyen boutèy la. Depi sou ke w pèdi. Sin toka. Nou pa entèlijan menm non. Timoun nou wè, nou wè menm ta tout tache a boutèy la. Ti bagay la on bagay lejè k ladann men sa. M ap gade m wè ti plim nan moute. Ni pinga w moute. Non men mwen se pa veye boutèy la. Rete anba l la tande. Wè. Ke konsa. Èske w wè? Men kòman pou timoun yo pran plim nan. On kado m voye dèyè jou Sanita li pa tchye. Pa moute rete anba. Men plim nan pou kont li l ap vini. Men ni. Kòman fè m pa. Pa moute. Li lejè, depi li kite l ap moute. L ap rete sou dlo, l ap rete anba dlo. Nou pa gen lespri menm non. Èske w wè? Adye. Rete anba pa moute. Kite l monte Bea pou m wè kòman sa ap fini. Ou te di pa manyen. Ou te di pa manyen la men. Non l ap soti pou kont li wi. Mon Dieu! Men plim nan. Men plim nan! Men plim nan! Ya. Bravo, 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 bravo. Non, pa tout se bravo pou mwen non. Men bon nan inivèsite pou nan bagay sa yo. Wè ki m pa fyè non. Timoun yo fè m kontan. M ta prale tcheke epi wi men nou youn ap mouri. Ki li pral fè a? So n ap prale nan lòt challenge se te mwen menm Juanquito Erley nou konn sa l ye deja. Se byen, se trè byen.